sendika PNH la, madam Yanick Joseph. Madam Joseph, bonjou. Bonjour, bonjour Magic 9, bonjour le monde, bonjour Haïti. Bonjour madame. Madam Joseph, ou, ki moun ou ye? Èske ou ka fè yon ti prezante tèt ou rapidman pou oditè m yo, silvouplè? Bon, mwen se moun Jeremi, mwen grandi nan vil Jeremi an, men paran mwen sòti nan yon kote ki rele Tifoli. Donk, avèk sa, donk, Se la mwen grandi, mwen fè yon pati nan jenès mwen, aprè sa m te antre Pòtoprens. Mwen pase yon pati nan jenès mwen tou a Pòtoprens, aprè sa m te vin retounen tou a Jeremi, kote ke m te pral enskri nan lapolis, mwen te pral antre nan lapolis. Poukisa w enskri nan lapolis? Bon, se yon gran frè m ki te vin fè m pa de sa, li rele Joseph Légitime. Li te ki te sigjere m pou m ale. Lè m mande l poukisa, li di m paske m wè ke w kapab. Epi lè m t ap gade vrèman, men m se yon moun ki te toujou ap enfòme m sou polis lòt kote. Donk e ke m wè se yon bagay ke mwen menm mwen te renmen paske mwen m renmen jan disiplin nan ye lakay polisye yo. Mwen wè si yon moun ou pa disipline ou pa ka, ou p ap byen pase nan lapolis lan. Donk lè m di byen pase kòmsi yo p ap wè w byen nan lapolis lan. Pou yo wè w byen fòk se yon moun ki kiltive anpil disiplin nan kay ou. Donk mwen te deside, m te di bon, pa gen pwoblèm. Li ale avèk pwofil mwen. Epi m te jis deside mwen ale. Kòm ou konnen tou lè an tou m te jèn, donk nou t ap chèche anplwa tou. Donk se ok, mwen antre. Konbyen tan ou gen nan lapolis? Mwen gen 11 an. Alò, mwa out lan pral fè nou 11 an. Mwen se venteyinyèm pwomosyon. Ki diferant afektasyon ou te genyen? Kòman? Ki diferant afektasyon ou te genyen? Ah, mwen te Kwadèboukè, mwen te sikilasyon, komisarya de Pòtoprens, sikilasyon, alò sikilasyon Petyonvil, sikilasyon Santrevi, epi m te travay direksyon jeneral avèk USB. Sa w wè nan lapolis la pandan 11 an de sèvis sa k fè w kwè l nesesè pou w rantre e dirije yon sendika? Bon, m pa renmen wè moun k ap soufri, premyè bagay, m pa renmen wè moun k ap soufri, paske lamizè se pa yon bagay ki dous. Donk, m kotwaye polisye yo, paske mwen m se youn nan polisye, m toujou, depi menm lè m nan lari an sivil, m toujou apwoche polisye yo, ba yo akolad, menm lè yo pa rekonèt mwen, m toujou salye yo, di yo bon travay, swete yo kouraj, di yo kenbe la, bagay konsa. M toujou, kwen kote m pase ki gen polisye, m toujou kreye de bon rapò avèk polisye yo. Donk e ke lè m gade pou m wè sitiyasyon jan polisye yo ap travay, bòt dechire, mwen menm m se zanmi lapwòpwete. Ok, m pa renmen kowabite avèk ni sa k sal, ni fatra. M se zanmi lapwòpwete. Donk e ke m toujou wè, sa toujou, premye bagay ki toujou retni atansyon m, se jan polisye yo abiye nan lari an. Polisye yo chire, ensiy ki nan inifòm yo blaze, yo blan, vye jilè pa bal, polisye a pa gen menòt, dèfwa ou wè fò li arete yon moun, li menote moun nan, epi se yon moun l ap mande prete yon kle menòt. Ou di mwen se yon lòt pwòch li l ap mande prete yon menòt pou l ka arete. Dèfwa ou wè si lapolis arete se yon vye fil sak lapolis pran pou l mare moun nan. Sa pa ka fèt nan ane 2020 an la. Li pa ka fèt, li pa posib. Vye bòt la chire, li manje yon bò. A, bagay ki sal nèt. Donk sa yo revòltan, yo revòlte konsyans mwen, donk m twouve ke polisye yo pa ka viv konsa. Donk mwen menm, sa ki, bon, m ap di sa sensèman, polisye yo pa ka peye lekòl yo, lekòl pitit yo, pa ka peye lekòl pitit yo, yo pa ka pran swen pitit yo, yo pa ka fè bwat pou pitit yo. Li ensiltan, pandansetan, nenpòt ki moun nan sosyete a kapab evalye travay yon polisye ap fè. Poukisa moun ke yo pa ka evalye travay yo nan sosyete ap touche pi plis kòb kon polisye? Poukisa moun ki pa yo pa ka evalye travay yo rive nan lopital, yo resevwa yo a kè, yo ba yo swen, yo gen kòb nan men yo pou yo pran swen? Nou menm lè nou al nan lopital, yo gade nou an paran pov, paske asirans lan pa vle peye lopital la, l pa vle peye medsen yo. Pandansetan chak mwa yo pran l sou asirans lan. Donk sa yo se tout bagay sa yo ki te revòlte m epi jan enspektè jeneral trete polisye yo paske si w ap gade pou w wè gon sèvi gon pati ki se izolman pou polisye yo lè yo komèt yon ekè m pa gen pwoblèm polisye a komèt yon ekè men trete l kòm imen donk w ap wè tout anndan enspeksyon jeneral la gen seramik ladan l sof kote yo mete polisye yo an izolman sèlman la k pa gen twalèt ki pa gen seramik. Donk. sa li revòltan. Ok. Madam Yanick Joseph, polisyè, ajan 2, e toutalè nou pral pale de desizyon ki konsène ou avèk dòt polisye. Wi, e genyen direksyon jeneral la aprè evènman ki rive nan enspeksyon jeneral le 7 fevriye e ki di yo mete w akote pou konpòteman ireveраnsye, konpòteman sedisye. Mentnan yo soulinye ke se pa pou sendika, se pou evènman ki rive le 7 fevriye nan enspeksyon jeneral la. Ou gen yon kòmantè? Bon, m ap di w byen, administrasyon pa fèt nan bouch. M pa rekonèt revokasyon sa a. Jiska prèv ke papye m rive nan men m. Si m gen pou m fè rekou, fòk mwen gen papye m nan men m pou m fè rekou. Ok, mentnan. Jiska prezan, pa gen moun ki ka oze di m pa met inifòm mwen paske m pa gen okenn papye ki di ke mwen, yo ekate m de enstitisyon an. Nan ki komisarya w afekte? Bon, malerezman, m p ap kapab di w ki kote m ye pou le moman. Ok, men èske w al travay pou ke transmisyon administrativ yo fèt? Ou pa fèt? Non, mwen, m p ap kapab reponn kesyon ki gen rapò avèk kote ke m al travay pou le moman la. Non, èske yo jwenn ou pou yo ba w lèt la oubyen yo ka jwenn ou pou yo ba w lèt la ou pa? Mwen p ap reponn kesyon sou kote ke m ap travay, de kisa, kisa, non. Ok. Mentnan, lòt kesyon. CSPN nan, nan yon konferans de près, yo estime ke aksyon ki rive 17 fevriye a, yo kalifye l dilegal, de barbare, e yo di bagay la sanble bagay ki gen men teworis ladan li, e se de moun ki kont la demokrasi, la libète ki poze zak sa a. E nan 2 jou aprè, gen manifestasyon ki fèt, e y al boule, e pa tann fwa sa, men cha kanaval. E èske w gen yon kòmantè pa rapò a apresyasyon de Premye Minis Lapin, chèf CSPN nan, genyen sou evènman sa a? Bon, m ap di w sa sensèman, se yon mank de pwotokòl paske moun pa jwe avèk mo yo konsa. Kesyon de teworis. Fòk yo ta ban m definisyon teworis avan pou m ta ka konprann. Paske mwen menm m pa pale lòt lang e kreyòl mwen pale. Donk m mal konprann mo sa a. M mal konprann mo sa a anpil. M mal konprann li. Èske gen plas li la? Non, m pa kwè sa. Donk e ke sa ki pase yo, donk sa ke nou dwe responsab, nou responsab yo, sa ke ki pa sou responsabilite nou pa responsab, nou pa responsab yo, nou konnen tou senpleman nou te fè yon mach ki te yon mach pasifik jou ki te lendi 17 fevriye an. Donk pa t gen kraze, pa t gen brize, pa gen moun ki viktim nan anyen. Donk se sa ke nou rekonèt. Minis e chèf di, m kwè premye minis lan di lè gen tire, ou poko konn si gen moun ki mouri e te gen jisteman des tirs de policiers devan direksyon jeneral la. Non, sa se maryonèt ke y ap jwe. Ok. Èske w dakò le fèt ke de polisye nan kad yon mach tire devan direksyon jeneral la e de polisye tire sur la voie publique pandan y ap revandike de bagay ke sèten moun di jis? M ap di w sa sensèman, si w pa t gade byen nan videyo, w ap wè popilasyon an te akonpanye nou. Popilasyon an te rete trè serèn ansanm avèk polisye yo. Donk, gen de endividi ki parèt nan pye mach lan e ke li tire, li fè 4 katouch anlè. Si w ap gade nan videyo an byen, w ap wè yo mete tèt pou direksyon mache a. Pandansetan, nou menm, cha nou te devan direksyon jeneral. Yo fin tire, apre sa yo desann. Men, ke l'on veuille ou non, lapolis, li gen zam legal nan men l. Donk, si yo tire sou nou nan manifestasyon, nou oblije reponn. Pa gen wout pa bwa. Kisa m te konnen ke yo te vin fè? Te gen, atan, Madam Joseph, Madam Joseph, Madam Joseph, nan videyo ki te poste yo, m pa t wè te gen afwontman, m te wè des individus à l'intérieur de marche la, sèten ladan yo te an kagoule. Atann yn segonn, atann yn segonn, soufri, soufri yon segonn silvouplè, silvouplè Madam Joseph. Ki tire devan enspeksyon jeneral la. Èske nou menm anndan sendika a, nou dakò, paske anpil moun kalifye sa de dezòd. Otan gen moun k ap sipòte revandikasyon nou, men yo estime ke polisye a, li pa kab fè dezòd pandan l ap reklame yon bagay ki ka jis. Èske w ap kondane sa oubyen w ap asime li? Mwen reponn ou, mwen reponn ou deja. Ou di m ke w pa wè l. Bon, mwen menm mwen gen videyo ou di m ou pa wè l. Mwen pa wè afwontman. Kounye a, fò w ta di m konsa, voye videyo a pou ou, pou m montre w, pou m pwouve w sa ke m di w lan. Ah, ou pa wè l ou menm? Mwen menm mwen wè videyo devan. Non, mwen menm mwen wè l. Mwen wè l, mwen menm mwen di w mwen wè l. Ou menm ou pa wè l, mwen menm mwen wè l. Mwen wè videyo a. Devan, attendez une seconde, frère. Devan direksyon jeneral la, il y avait des directs, genyen de moun ki tire devan. E otorite yo di se de polisye. Sa w reponn? Mwen reponn ou, mwen reponn ou. Mwen di w konsa ke mwen menm videyo ke m genyen an, mwen wè ke gen 2 endividi ki tire, ki fè 4 katouch anlè, epi yo met tèt direksyon mache a. Pandan ke mach lan, li menm li devan direksyon jeneral. Donk yo sou kote direksyon jeneral la, yo tire 4 katouch, si w ap gade byen polisye yo pa t janm tire. Yo tire 4 katouch, polisye yo reponn yo menm. Donk moun yo te voye vin tire sou polisye yo nan manifestasyon an, moun ki te voye yo a, se yo ka konnen. Men polisye yo pa t ap ka rete gade yo. Mwen menm videyo a klè devan m kounye an, si w bezwen prèv kounye an, w ap jis mande m pou m ta fè w pran silvouplè, silvouplè. Silvouplè pou m gen lòt videyo sa. Geffrard. Madam Joseph. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Nan mouvman mèkredi a. Fò nou trè kout wi, paske m te di w sa deja depi nan avan ke mwen ap prepare yon bagay. Bien sûr. Nan mouvman mèkredi a, nou te wè genyen polisye kagoule eksetera ki tire, ki sezi anpil kle machin, ki antre nan stad Studio 14, yo boule machin e yo ale nan kabinè Mèt Samuel Madistin, yo fè dè dega, yo boule machin ankò sou paking nan, yo atake sistèm elektrisite kabinè a. Èske sa li patisipe nan revandikasyon nou genyen antanke moun k ap mande yon. Ban m di w byen, ban m di w yon bagay. Èske jounen jodi an, w ap lèse m konprann ke ou gen ou mennen yon ankèt e ke ou wè egzakteman se de polisye, ou wè egzakteman se de polisye SPNH, se manm sendika menm ki nan lari an k ap kreye dezòd, k ap kreye panik. Ban m di w yon bagay, lè w genyen dèzòm ki ame, ou ba yo fòmasyon, ou kite yo avèk tout fistrasyon sa yo, paske mwen menm, avan nou fè sa, tout sa ke nou gen pou nou fè, nou konsilte dè sosyològ, dè sikològ, pou nou wè nan ki nivo ke polisye yo ye. Jounen jodi a, m ap di w moral polisye yo a 1. Donk, pi devan, moral polisye yo pral a mwens 1. Èske sa pa revòlte w ou menm kòm sitwayen? Dè moun k ap ba w sekirite, moral yo a 1. Madam Joseph, Madam Joseph, Madam Joseph. Sa ki pase a, nou deplore l. Nou deplore l. Ok. Kabinè Mèt Madisten, mwen menm pèsonèlman, m ap di sa sensèman, lè yon moun pale nou, lè yon moun pale m mal, m konsidere l tankou bwa dife ki limen anba chodyè manje m k ap fè manje m kuit. M pa gen okenn pwoblèm ansanm avèk sa, kòmsi pou nou ta nan yon tak o tak ansanm avè l. Sa l di yo, se de bagay kòmsi pou nou gade èske nou gen fay vrèman. Èske w konprann? Mwen menm m pa pè repwòch. Donk nan sendika a nou menm tou nou pa pè repwòch. Repwòch yo fòk yo la, fòk nou gade kote nou kòrèk, kote ke nou pa kòrèk. Se sa ke li ye. Nou pa gen pou n reponn pèsonn moun, ni fizikman, ni vèbalman de yon moun ki fè yon kòmantè, ou di mwens ki fè opinyon pa l pase. Se sa ke li ye. Jounen jodi an, n ap goumen pou revandikasyon polisye yo pase. Nou di nou responsab premyè revandikasyon ke nou genyen, se FPNH ke nou pa negosye. Kèlkeswa moun ki vle vin negosye ansanm avè nou, l ap reponn nou kesyon sa a. Wi ou non, èske nou dwe gen, èske nou kapab gen sendika a? Si wi, y ap di nou, n ap di oke, pa gen pwoblèm. Si non, y ap ba nou dè agiman legal pou yo di nou non, nou pa kapab fè li. Apre sa, nou p ap diskite de anyen ankò. Nou p ap diskite ni sou gri salaryal, nou p ap diskite ni sou kòmandirèj, ni sou afè kesyon asirans, n ap diskite premyè revandikasyon an ki se Sendika Polis Nasyonal Dayiti. Ok, men nou tande de polisye. Ok, m pa twò long non, lè a rive sou mwen, fòk mwen ale. Ok, nou tande de polisye ki anonse mouvman pou dimanch, yo di bagay la pral pi myèl. Èske sendika ou ladann nan ap patisipe nan mach sa yo anonse pou dimanch la? Donk, nou nan kwizin, n ap gade pou nou wè kisa ke nou ka fè. Pou le moman, sendika a li menm, li nan kwizin, li ap gade pou l wè nan ki nivo ke li kapab entèveni, ki lè, ki jou, ki pa konnen ki mwa ke li kapab entèveni. Ok. Tou senpleman, se bagay yo ye nan kwizin. Dènye pwen an, si m byen konprann, nou kondane vyolans, nou deplore sa k rive kabinè Mèt Madisten an. Atann, kite m eseye rezime. Nou kondane vyolans, nou deplore sa k rive nan kabinè Mèt Madisten an. Moun ki gen kagoul nan tèt yo k di se polisye k ap tire a, nou desolidarize yo, nou desolidarize nou de yo, nou pa rekonèt yo kòm polisye, si m byen konprann. Mwen di w byen, m di w sa deja. Èske gen yon ankèt ki mennen ki di moun sa yo se polisye ou di mwen se pa polisye? Èske se polisye an pati epi ki gen de moun ki fizyone ansanm avè yo? Kesyon sa se pa pou sendika a. Paske èske se wòl sendika a pou l ap gade ki moun ki polisye? E 16 mil polisye nou gen e plis wi. Ok, donk sendika a pa mele a moun k ap tire nan lari, si m byen konprann ou? Kèt. Konprann byen sa m di w lan. Se 16 000 polisye. Èske sendika a pral di polisye ki moral yo a 1 an pa pran lari an? Èske w panse se wòl sendika pou l di 16 000 polisye an pou yo pa pran lari a yo menm? Èske se wòl sendika sa? Paske m di w nou menm anndan sendika a, moral nou a 800 000 pousan, men yo menm, yo menm, Madam Joseph, Madam Joseph, Madam Joseph, Madam Joseph, Madam Joseph, tout moun ap sipòte revandikasyon jis pou ke lapolis la gen mwayen. Men genyen de sitwayen nan sosyete a ki pa ka konprann e ki pa vle aksepte e k pap dakò ke de polisye ap tire sou lavwa piblik menm si yo gon revandikasyon jis. Sa w ap reponn a moun ki gen kritik sa yo? Kòman? Genyen de moun ki ap soutni revandikasyon jis ke polisye yo ap mennen, y ap goumen pou sa. Men gen de sitwayen ki di yo pap dakò, yo pap janm konprann ke de polisye nan kad de revandikasyon ka jis ap tire sou lavwa piblik e ap fè de moun nan sitiyasyon pratikman de strès e de pè. Kisa w ap reponn a moun sa yo, Madam Joseph? Ban m di w yon bagay. Di mwen. Mwen di moun yo pou mwen gade byen nan mach ki fèt 17 fevriye an. W ap gade w ap wè se premyè manifestasyon nou rive nan mache Petyonvil la. Popilasyon an kanpe y ap danse ansanm avèk nou, yo pote yo pote men fòs ansanm avèk nou pou yo danse ansanm avèk nou pou revandikasyon nou pase. Toutotou de Dèlma ke n ap monte, m ap di w sa sensèman, si w gade w ap wè nan kote k te gen tire devan direksyon jeneral lan, ou wè direksyon jeneral la se nan yon mache ke li ye. Pa gon machann ki te kouri, pa gon machann ki te kouri ranmase zafè yo, paske yo konnen polisye yo se pitit machann yo ke yo ye. Se nan e nan mas defavorize a nou sòti, nou pa ka fè yo mal. Yo te gen kwayans sa, yo te gen konfyans sa tou. Donk pa melanje bagay yo. Polis la, popilasyon ayisyèn gen konfyans polis nasyonal Dayiti an. Yo konnen ke nou menm nou pap fè yo mal. O kou de Dèlma ke nou tap pase, yo te wè ke nou pa vini pou n fè yo mal. W ap gade pou wè, lè manifestasyon an Ayiti ap fèt, w ap wè anpil fwa, moun yo kouri fèmen pòt yo, kouri ranmase zafè yo, men lè manifestasyon lapolis la se te yon lòt bagay. Moun yo kanpe danse. Se sa ke l te ye. Pa vin pa mete yon lòt mit nan tèt popilasyon an. Paske popilasyon an gade dwat, li di se pitit li k ap soufri. Madam, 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 madam Joseph. Madam Joseph. Au revoir, madam. Ok, ou mèt, kòm ou gen lòt randevou, ou mèt ale. Mèsi bokou pou disponibilite w.